menm, m pa vin fè bòz. M pa vin pale pawòl mwen pa konnen. M pa vin rantre nan koze ke m pa konnen. Men sa sèlman m konnen, Sè Rose mouri, beside everything, kriye, rele, pale, fòk Sè Rose antere. Ok? Kèlkeswa jan l ye a, fòk Sè Rose antere. M ap mande tout moun pataje live la pou mwen sou YouTube, sou Facebook, pataje live la. Nou gen 3 pitit Sè Rose ki avèk nou. Ou menm sou kèlkeswa rezo ke w ye, pataje live la pou nou. N ap pale a 3 pitit Sè Rose ki la a. Ebyen, kòman, kisa k dwe fèt? Hello mes amours, se zanmi nou Charles ki antre lakay nou jodi a avèk yon nouvo videyo. Avan m kòmanse videyo a, kite m pran yon ti tan m di mèsi a chak moun ki gentan abòne avèk chanèl la. E ou menm ki toujou pran yon ti tan pou like, kòmante epi pataje. E si toutfwa ou menm ou ta tonbe sou chanèl sa pou la premyè fwa ou poko abòne, m ap mande w tanpri pa ale san w pa abòne pandan w ap peze ti bouton wouj ki make subscribe oubyen s'abonner. Epi pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an, etire l sou pèsonalize, mete l sou tout. Se yon fason pou YouTube kapab voye notifikasyon ba ou a chak fwa m lage yon nouvo videyo. Ok guys, kòm nou deja wè tit videyo a, nou deja wè de kisa videyo a pral pale, m ap kite nou gade videyo a pou kont nou, epi m ap rete tann chak moun ki pral fè yon grenn kòmantè anba videyo a. Etan ou menm ki pli grand, ebyen manman w mouri. Donk nan ki sikonstans manman w mouri menm? Eksplike nou ki maladi manman w te fè ki fè li mouri. Li te fè yon stroke nan dòmi. Li te fè yon stroke nan dòmi. Donk sa vle di ke lè li mouri la, se yon stroke li fè pandan l ap dòmi. Wi. Wi, men se pi tout semèn nan li la, tout semèn nan li la jiska lendi l al lopital, vandredi li mouri. Ok, tout semèn nan li la. Tout semèn nan li la anfòm. Men chak jou, bagay yo vin pi grav. Chak jou yo vin pi grav. So, sa vle di ke pandan tout semèn nan, manman w te byen. Manman w te byen epi l dòmi, pandan l nan dòmi l fè yon stroke. Pandan l nan dòmi l fè yon stroke, epi aprè l fè stroke la, sa nou fè? N al lopital avè l? Nou te rele anbilans nan maten. Ok. Apre sa, lè n al lopital la, doktè a esplike sa ki te pase epi kisa stroke la kòz. So, lè m te pale avèk doktè a, doktè a di lè l te fè stroke la, li afekte vwa l. Ok. Apre sa, premyèman, li te ka wè, like, zye l te ka ouvri. Men, depi semèn nan ap desann nan semèn nan, li pa t ka ouvri zye l. So, bagay yo te vin pi grav apre sa. Li pa t ka ouvri zye l. Yeah, zye l. So, lè l fè stroke la, zye l te ka ouvri. Premye jou a, zye l te ouvri. Zye l te ouvri. Ok. So, epi li te ka reponn, e pa reponn non, men si doktè yo, ou konnen lè doktè ap mande w pou peze men yo, li te ka fè li. Ok. Men, toutan semèn nan ap vini, li pa ka ouvri zye l, li pa ka reponn doktè yo, like, lè doktè yo di peze men li, li pa kapab. Sa vle di, men yo vin, Men yo vin toulede bò a vin paralize. Toulede bò yo vin paralize. Wi. Donk, e pandan toude bò yo vin paralize, donk, men nan sikonstans lan, se ou menm ki te avèk li lopital la oubyen? Yes, mwen menm ki te lopital la, paske ou konnen, bagay maladi k ap pase, viris la ki la, yo kite on sèl moun lopital la, kòm se pi gran pitit, mwen te ale pou m pran an chaj. That's good, that's good, kòm se pi gran pitit, ou te ale pou pran an chaj. Menm si ou gen anpil kouraj, ou gen anpil kouraj. Mwen vrèman apresye sa paske e sa k fè lè yon moun gen pitit fi, di Bondye mèsi. Se Bondye ki ban m fòs, paske si Bondye pa t ban m fòs, m pa t ap kapab. Alelouya, alelouya. Mwen di Bondye mèsi paske li ba w fòs pou ke ou kapab, ebyen, jere sitiyasyon sa e ansanm avèk manman w. Donk, ou menm avèk manman w, donk ou te lopital la, e men èske se devan manman w mouri oubyen an absans? No, se pa devan manman m mouri. So, nan maten, vandredi maten, mwen rele, paske chak maten m toujou ap rele pou m mande doktè kisa ki te pase pandan nwit lan. Menm vandredi maten an, m kwè nan 9 è, nan 10 è, m te soti nan bank lan, m t ap rele doktè a. Doktè a di nan sware, li sispann bay souf. Doktè di nan sware li sispann bay souf. So, sa vle di, jedi swa, manman m sispann bay souf. Sa vle di, yo mete l, machin nan ki t ap, li menm avèk machin nan te ap bay souf ansanm. Men, jedi swa, li sispann bay souf, kounye a se machin nan k ap bay souf pou li. So, nan jedi swa, Sè Rose sispann bay souf. Sa vle di yo mete l nan yon vantilatè ki pou ede l, ki pou ede l. Non, yo te mete pou tout semèn nan, paske li t ap boost li. Men, jedi swa, li pa ka bay souf pou tèt pa l. Jedi swa, li pa ka bay souf pou tèt pa l, donk yo oblije mete l nan yon vantilatè. pou ke ede l bay souf. Donk, li mouri vandredi, pa vre? Vandredi a 3 zè, m t ap loure, ou konnen m t ap chante bay Bondye glwa avèk Samuel Robis. M wè doktè a ap rele m, m gentan desann volim nan. Lè doktè a rele mwen, jan l ap pale a, tankou se yon bad news li ban m. Kounye a m kanpe dwat. Doktè a di, "Unfortunately, your mom has passed away." Mezanmi, lè doktè a di m news sa, m rele yon kout anmwey nan kay la, m pa ka sipòte paske se manman m. Like, m pa t janm espere manman m t ap ale konsa. Never. Ou pa t janm panse ke manman w t ap prale konsa. Donk, sa vle di ke manman w, pa egzanp, depi w leve ou nan men manman w. Depi w leve ou nan men manman w. Donk, sa vle di ou vécu, m ta kapab di, manman w se li menm ki te toujou la pou ou. Tout bagay pou mwen. Toujou la pou ou. Donk, sa vle di sanble ke se yon pitit ke manman w renmen anpil. Yeah. Renmen anpil. E mwen konprann sa. Mwen konprann sa e m reyalize, m konprann nan ki soufrans, m konprann nan ki pwoblèm, ebyen, aktyèlman, kòman ou ye. Donk, m santi sa. Donk, ban m pale avèk Sherwin, Tracy, Tracy fon ti retire, m konnen bagay yo, men kanmenm, fon ti apwoche, se clean, se pwòp. Tracy, how old are you now? Kounye a, I'm 16. M pral 17 an genyen nan 12 jou. Ou pral gen 17 an nan 12 jou. Yeah. Kounye a ou gen 16 an. Ou se dezyèm pitit fi? Yes. Ou se dezyèm pitit fi Sè Rose. Wi. Donk sa pa vle di ou menm ki dezyèm pitit, men ou se dezyèm pitit fi Sè Rose. Wi. Donk Tracy, donk, pandan manman w te lopital la, ou te al wè li? Non, yo pa kite m antre. Yo pa kite w antre. Yeah, jan Sharon di, paske kowonaviris pran peyi an. Fon ti pale pi fò. Paske kowonaviris pran peyi an, doktè yo stop mwen devan pòt lan, epi yo di sèl yon moun ka vin wè l, epi moun nan bezwen 18 an or plis. Ok, moun nan bezwen 18 an pou plis. Yes. Sa vle di pandan manman w te malad la, ou pa t gen chans al wè l. M pa t gen chans al wè l. Ou pa t gen chans al wè l. Donk jiskaske l vin mouri, pa vre? Menm lè li fin mouri, m poko menm wè l non. Ou poko menm wè l. Bon, ou konnen ke Bondye ba ou fòs, ke Bondye ede ou. Donk ou genyen 16 an. What about you, Tracy? I'm Rosaline. I'm 15. Rosaline. Rosaline. Rosaline 15. Yes, 15. Okay. I'll be 16 September. You'll be 16 in September. Donk, medam, mwen konnen nou la, jodi a, pou nou sètènman vin pale, ebyen, e kisa k ap fèt, paske manman nou mouri, e mwen menm, m pa kache di nou sa, m te gen yon trè bòn eksperyans avèk Sè Rose, yon sèvant de Dye, non sèlman e a Miami, a New York, kote ke nou te reyalize, donk, e kèk konsè ansanm, nou chante nan plizyè konsè ansanm. Donk, mwen menm m pa kache di nou sa, e sa frape m, lanmò Sè Rose, li frape m. Men, gon reyalite, gon reyalite, e Sè Rose mouri, kèlkeswa sa k ap pale, sa k ap di, donk m di nou sa mwen menm, m pa vin fè bòz, m pa vin pale pawòl mwen pa konnen, m pa vin rantre nan koze ke m pa konnen. Men sa sèlman m konnen, Sè Rose mouri, beside everything, kriye, rele, pale, fòk Sè Rose antere. Ok? Kèlkeswa jan l ye a, fòk Sè Rose antere. M ap mande tout moun pataje live la pou mwen sou YouTube, sou Facebook, pataje live la. Nou gen 3 pitit Sè Rose ki avèk nou. Ou menm sou kèlkeswa rezo ke w ye, pataje live la pou nou. N ap pale a 3 pitit Sè Rose ki la a. Ebyen, kòman, kisa k dwe fèt, ebyen, pou ke Sè Rose antere. Donk, sa se kounya la, Sè Rose nan mòg. Ki preparasyon nou fè deja? Èske nou gen yon dat ke Sè Rose ap genyen pou l antere? Wi, antèman an ap fèt le 29 out. Ok. Sa vle di nan 2 semèn. Ok. E Sherwin di nou ke antèman ap fèt le 29 out. 29 out, se dat ke antèman Sè Rose Georges ap fèt. Ki kote l ap fèt? L ap fèt kot pastè Carole la. L ap fèt nan lokal kote legliz Batis Filadèlfi te ye nan Orlando. M panse se 800 North Pinehurst Road. Se la l ap fèt le 29 out. Pataje live la pou nou. Donk, antèman ap fèt, men kounya la, si pou antèman fèt, nou di dat la ap fèt, dat la pou antèman fèt. Men èske nou gen mwayen pou nou fè antèman? Non. Bon. Bon, pa bliye mwen di w, mwen se yon sèvitè de Dye, travay mwen se fè travay Bondye. Ok, Sherwin di nou ke antèman planifye pou le 29, men ta sanble ekonomikman palan, yo poko prè pou li. Yo poko prè, y anonse y ap fè antèman le 29, men yo poko prè pou li. Alò, men sa m vle di tout moun k ap swiv mwen la. Pastè Renaud, radyo tele Kanaran, prière du matin. Sa m ap fè la, se yon entèvyou avèk pitit Sè Rose, les trois filles de la sœur Rose. Si gon bagay ke y ap mande nou pou ke nou ede yo, mwen la sèlman paske mwen genyen rezo a, mwen gen ministè a nan Orlando, ebyen yo pase pa mwen menm. Men, mwen pa genyen anyen, absoliman anyen pou ke mwen wè avèk sa. Mwen sèlman bay sèvis mwen kòm yon sèvitè de Dye. Mwen swete tout moun ki pral tande l e konprann sa m ap di la. Dakò? Pou nou pa pran li nan yon lòt sans. Ok? Mèsi. Donk, etandone ke m konnen e fòk antèman fèt, ou di ke nou pa gen mwayen, men èske nou set up yon fason si yon moun ta vle ede nou pou yo ede nou? Si yon moun ta vle ede. Wè kòman nou kapab ebyen ede sè Rose Georges jwenn yon antèman ki nòmal. Donk ou di account lan se gofundme.com. Yes. W ap prale nan Google, ou Gade, ou mèt gade kamera a. W ap prale nan Google, w ap mete Google, w ap gade nan, w ap mete gofundme.com. Lè w rive nan gofundme.com, w ap mete Sè Rose Georges Funeral. Epi l ap mennen w dirèk kote pou ka, you know, mete patisipasyon w. Ok, bon, lè moun nan prale nan Google, epi l ap mete gofundme.com. Li pa bezwen al nan Google, li ka fè www epi gofundme.com. Ou pa bezwen al nan Google. Fè www pwen gofundme.com epi mete Sè Rose Georges Funeral. Sè Rose Georges, epi w ap jwenn foto Sè Rose Georges, goal la se 15 000 dola, w ap ede yo nan mezi ke w kapab, nan fason ke w kapab, pou ke yo kapab reyalize yon antèman pou Sè Rose Georges. Alò nou di antèman se le 29, pa vre? Le 29 a kilè? Nan maten 9 è. Nan maten, 9 è di maten? 9 è di maten. 9:30. 9:30. Donk, men m konnen, e avèk bagay sa k gen la, donk, kòm, èske anpil moun ap ka al nan antèman? Nou pa ka di anyen, nou pa, se 200 moun. E, oh. First come, first serve. So, first come, first serve. So, se pou nou vin bonè, si nou vle rive nan funeral. Men, ban m di w byen, èske moun yo ap ka vin nan machin yo, yo ret deyò, paske m konnen funeral room yo gon jan yo fè l kounye a. The funeral home, what they do right now, you cannot go inside the church, ou pa ka al antre anndan legliz lan, men ou ka chita nan machin ou deyò a, e w ap tande funeral paske yo gon sòt de, non, pa recorde non, yo gon sòt de, not only speaker, it's like a radio, a special, k ap tande tout sa k ap fèt nan antèman. Yeah, I think we'll be going live. We'll be going live. We'll be going live, yeah. Ok, ok. Antèman Sè Rose Georges la ap live, ap live, nou si, nou si e sèten ke sa ap fèt. Donk, sa vle di ke se pral le 11 et le 29, si Dieu veut, donk nan 800 North Pinehurst Road. 800 North Pinehurst Road, se la antèman ap fèt. E veye a, kote l ap fèt? Menm kote a. Veye ap fèt nan vandredi swa, antèman samdi? Tout bagay nan menm jou. Tout bagay nan menm jou. Tout bagay nan menm jou? Yeah. E antèman, le 29 ki jou l ap ye? On samdi. A Saturday. Donk veye ap fèt menm samdi a tou? Non, veye a, it's gonna be, It's gonna be the day before? No, it's the same day. Everything's gonna be the same day. Eh? There will be a viewing, right? Yeah, so it's 1 hour before. So basically, I guess it's gonna be 8 o'clock. It's gonna be 8 o'clock on Friday night. On Saturday. Everything is one service. We're not doing two services. Ok. Daprè enfòmasyon, sa vle di ke p ap gen vèy nan vandredi swa. Ok. Sa vle di antèman ap fèt e samdi. Antèman ap fèt samdi. E n ap gen, pa egzanp, e 8 è di maten, mò a ap deja enstale. Wi. Epi kounye a 9 è edmi, se ap antèman. A 9 è edmi di maten, se ap antèman. Donk, p ap gen vèy. P ap gen vèy. Ok? Donk, m panse ke se prèske tout enfòmasyon ke nou te bezwen konnen. E sè Rose Georges ap antere le 29, men antèman, li depann de nou menm. Li depann de nou menm, ke sipò nou, ke timoun sè Rose yo ap ret tann, pa bliye GoFundMe account lan, e ou konprann, e GoFundMe account lan, li la, li set up pou nou tout mete men pou nou ede sè Rose Georges. Alò, pandan ke n ap pede pataje mizik sè Rose Georges yo, pa bliye pataje enfòmasyon GoFundMe an pou li, pou timoun yo, paske manman an mouri deja, fòk yo antere l. M ka konprann, gen nan nou ki fache, gen nan nou ki pa kontan pou sa k ap di, pou sa k ap pale, mwen dakò avèk nou tout. Men lesansyèl, sè Rose mouri, se pou l antere. Se pa sa? M dakò. Sè Rose mouri, se pou l antere. Donk, Sherwin, yon dènye mo, kisa w ap di avèk moun yo? M ap just di nou priye pou fanmi mwen, pou Bondye ban nou fòs avèk kouraj. Ok. Priye pou fanmi an, pou Bondye ba w fòs avèk kouraj. Donk, w ta swete yo pou yo ede w tou, epi. Yeah, ede m, of course. M konnen bagay yo, so, yeah. Hein? Ou konnen bagay yo. Ok, dakò. What about you? Well, God bless you guys all, and please keep us in your prayers and help us the way that you can. Help us the way that you can. Thank you. What about you, Tracy? Wesley. Wesley, Wesley. Mwen vle di mèsi an avans pou tout bagay nou gentan fè pou nou. Mèsi. Epi sa w ap fè pou nou. Epi just kite nou nan priyè nou. Kenbe nan priyè. Kenbe nou nan priyè nou. I love you guys. E di yo renmen nou. E m panse ke apre antèman nou ka petèt gon lòt entèvyou ankò. Ou konprann, pou nou remèsye moun yo ki te ede nou. Ou konprann sa m ap di w la, apre antèman an, kapab gon lòt entèvyou pou remèsye tout moun ki te ede, ebyen, ke antèman an li reyisi. Donk, mwen fè apèl avèk tout atis evanjelik. M fè apèl avèk tout atis, tout pastè. M ka konnen ke anpil de fwa, dyab la mete anpil diferans antre nou. Dyab la fè sa. Se dyab la ki fè nou youn pa renmen lòt, nou youn pa vle wè lòt. Donk, kounye a la, nou nan yon sitiyasyon ki mande pou nou jwenn ansanm, pou nou met tèt ansanm. Yo souvan di, menm lè Ayisyen gen pwoblèm ak Ayisyen parèy li, men depi Ayisyen an gen pwoblèm, l ap ede l kanmenm. Se sa m toujou kwè nan Ayisyen. Ayisyen te mèt gen pwoblèm avè w, men depi w tande ou gen lanmò, depi w tande ou gen lanmò, vle pa vle, l ap ede w kanmenm. Apre sa, l a diskite pwoblèm li gen avè w la. Ebyen, m swete, kèlkeswa, donk, m te kapab di, diferans ke nou kapab gen antre nou, ebyen, tout atis evanjelik, an nou met tèt nou ansanm, tout pastè, e ni gwo bishop, ni ti pastè, ni gwo pastè, ou konprann sa m ap di w la, ni senp sèvitè, an nou met tèt nou ansanm pou nou kapab bay sè Rose yon antèman ke li merite. E m panse Bondye ap beni nou tout. Mèsi anpil. Ebyen, ale sou GoFundMe Sè Rose Georges la, ede timoun li yo reyalize antèman. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke Bondye ankouraje w. Mèsi. Que l'Éternel vous garde, que l'Éternel vous dirige, que l'Éternel vous préserve. Allez en paix, que Dieu vous bénisse.